Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la, ou p ap regrèt. M panse m t ap bliye entwo a wi. Gras a Dye m pa bliye. So m gen tèlman lontan m pa poste mes amours, m panse ke mwen manke anpil nan nou, pa vre? Pa vre mes petits choux? Ebyen mwen la mes amours, mwen la, se jis ke nou konnen akoz d'aktivite mwen, mwen pa twò poste. Men mwen toujou la, mwen toujou ap panse ak nou, mwen toujou ap travay sijè pou nou. Mwen wè tout kesyon nou yo, si toutfwa ke mwen poko reponn nou, se pa fòt mwen mes amours, se jis ke nou konnen. So, m ap brouye aktivite pou nou mes amours. So, m ap poste videyo sa e tousuit aprè m ap poste chak semèn, chak semèn. Alò mes amours, ou menm ki sou chanèl sa k ap gade videyo a ki poko abone ansanm avèk chanèl la, pa ezite fè sa. Sou chanèl Wenderline Joseph lan, w ap konnen tout detay ki ap pase o Brezil. W ap konnen peyi Brezil fen e byen. Sa, kòman Ayisyen ap viv ladan, ki koutim yo, mœurs yo, kòman ke, ki opòtinite, ki avantaj e dezavantaj yo jwenn nan peyi a. W ap konnen tout sa sou chanèl mwen an. So, mes amours, jodi an, mwen deside fè ti videyo sa pou m kapab montre nou yon bagay. Se yon bagay ke m ap manje, nou kapab wè, se yon pate. Ban m wè si m ka montre nou gwosè pate a. M pa vle sal machin nan. Kite m montre nou gwosè. Men ni, mes amours. Talè. Pate a bon. Wi, mes amours, nou wè pate sa? Se yon Ayisyen ki fè l. Se yon Ayisyen ki fè pate sa. Pate a vrèman bon. Bon jan pate ayisyen. Pate a fen, fen, fen. Farin nan fen. Fen, fen, mes amours. So, se kòmsi se yon Ayisyen ki fè yon bwat, epi li mete yon ekip pate ladan, tou cho, epi li mete li dèyè, li vann li sou yon bekàn, li mete li dèyè bekàn li, epi l ap fè tou zòn nan, jis ap ofri Ayisyen pate, ofri Brezilyen pate, jis pou achte. Konbyen kòb m achte pate sa? 10 reais, mes amours. 10 reais. Mwen te di ke, mwen te mande misye pou mwen te kapab filme e biznis li an, ti biznis li an, ebyen, li te di m ke l ap prepare pou mwen, l ap fè l pi bèl bagay pou m kapab poste l sou chanèl la. Jis, mwen wè inisyativ lan bèl, sa l ap antreprann nan bèl, li piti sèt, men daprè nou, li p ap rantre yon 50 reais nan kay la? Hein? Pandan jounen an, l pa fè yon 50 reais li pote bay madanm li? Wi, l ap fè l. Se pou montre nou kòmsi, menm si ke nou pa jwenn travay, nou kapab kreye. Nou kapab kreye. Li mèt avèk, bon, biznis lan, li pa gwo bidjè, se pa yon gwo, gran bidjè. Hein? Se pa yon gran bidjè. Men, pa jou, li kapab rantre yon 30, yon 50 reais lakay li, hein? Li kapab, e de jou an jou, li kapab fè pwofi, fè pwofi, jiskaske li gen yon lokal. Nan lokal sa, li vann, li fè yon ti restoran, li vann ti peti dejene, hein? Gade maten an la, m te byen grangou, kisa m fè? M achte yon pate pou m manje, e pate a tèlman bon, m di konsa ke m pa kapab prezante nou pate a. Sa vle di, se pa oblije ak moun pou al travay. Ou kapab travay ansanm avèk tèt ou, mes amours. Travay ak tèt ou, ke w gen 100 reais, 200 reais, ou pa bezwen anpil kòb pou kòmanse. Ou sèlman bezwen, kòman m ta di, motivasyon pou kòmanse. Ou sèlman bezwen sa. Ou jis leve pou di, m ap achte tan, m ap revann tan. Oubyen m ap fè tan bagay pou vann, m ap mache vann li, frape de pòt an pòt pou m vann li, hein. Gade m pran ti pate sa la, li byen kore m. Li byen kore m, mes amours. Ti pate a tèlman bon. M bouche. M pa manje twò bèl non, men. Se makèt m pral fè epi m wè l, e m avèk yon zanmi m, zanmi m nan kanpe machin nan epi l achte. Li fè m eseye, li konnen l deja, li fè m eseye, bon bagay. Bon, bon, domaj zanmi m nan pa vle parèt sou chanèl la, w ap parèt? Non, m pa. Zanmi m nan m te di nou ki timid la. Li genlè jou pou m fè l parèt, se yon videyo espesyal m ap fè pou li, mes amours, pou m fè l parèt sou chanèl la. Si w vle jodi a menm. Vwala. Sa vle di. Se yon zanmi m ki trè entèlijan, sa vle di l ap pote anpil bon konsèy, anpil bèl sijè pou nou. So, mes amours, rete branche. Ou konprann? Sa vle di fòk gon pwotokòl, ou konnen, se yon òm sosyal m ye. Vwala, se tou sa. Alò, li vle parèt yon jan. Sorry, telefòn nan fè aksidan. So, wi, mes amours, li vle ke m fè yon videyo espesyal pou l pale nou de sijè ki trè, trè enpòtan pou li, pou m kapab poste li. Sinon, l p ap parèt konsa, konsa, kòmsi, bon, si prezante m nan, fò l vini avèk, fò l bouyi bagay pou l pote pou nou nan kay la. Ok, mes amours? So, m ap prezante nou l trè, trè, trè byento. So, rete branche. So wi. Kounye a banm manje ti pate a. Nou pral fè makèt la ansanm avèk mwen. Te m montre nou. So mes amours, men mennen avèk, m ap mennen nou avèk mwen. So, gade kòman peyi a ye. La nou Chapeco. So. Pandan sa m ap deguste pate m. Imajine nou mes amours, granm maten sa nou 2 a gentan pran 2 pate. Sa vle di ou pa konn konbyen li pral vann ankò. Sa vle di l ap pote yon 50 yon 100 real sa kay. Hein! Donk si le fè l ka fè kòb pase mwen menm k ap redi travay a mwen. M ap fè plis kòb menm lè nèg la fini l gen sa yo rele m te ka di w diyite paske lè w ap travay a tèt ou. Ou diyite, ou chèf tèt ou, w aprann deside pou tèt ou. Ou konprann? Egzakteman Ou fè sa w vle. Mwen menm se sa paske m kwè nan diyite. Pafwa se pa fè anpil kòb la non ki enpòtan. Men se lè w ap fè yon bagay pa egzanp, w ap travay avè m ou konnen gen moun ki pa konprann, moun ki pale avè w nenpòt kòman. Men lè la, w avèk tèt ou diyite, w aprann gen sa yo rele karaktè. E si yon moun poko fè sa yo rele e fè si yon moun poko fè sa yo rele eksperyans travay a tèt li monchè li poko li poko bagay ou wè moun ki tap tann machin yo a pye yo fè wout la menm apèn sot pou mwen yo la depi a 6 è di maten m wè yo kanpe devan lakay yap tann machin yo pap yo pap jwenn men nèg yo brezilyen yo pa resere yo pa travay le dimanch. Mezanmi nou wè wout la. So, m preske fini a pate a. Se konsa, lè nou wè yo ap fè ti biznis sa yo, biznis sa yo, fò nou toujou ankouraje yo. Paske se yon bèl inisyativ. Moun pa ka wè sa fè yo la. Non. Paske anpil moun pa konn sa. Jodi a nèg ou wè ki gen biznis, k ap ba 2, 3 mil moun travay, 10 mil moun, kiseseswa kantite e nonb lan. Pa egzanp, se yon nèg li te kòmanse tou piti wi. Dèfwa, li te gen dwa kòmanse avèk 2 moun, li te gen dwa kòmanse avèk sèl li menm epi w wè li bay. Ann pran egzanp Alibaba. Anpil moun ki fè rezo sosyo konn kòmanse. Lè l ap kòmanse, li te kòmanse trè trè piti. Jodi a, li gen plis pase 40 milyon, 40 mil moun oubyen 40 milyon. Oke? Selon sa, selon misye, ta fè konnen k ap travay avè l plis pase 40 mil moun k ap travay ansanm avè li. Sa vle di l kreye, biznis lan grandi, men li te kòmanse pou tèt pa l. Si tout fwa l pa t pran desizyon, l te di bon, li p ap travay ansanm avè moun, kite l inisye pou l mezire fòs li, vwala ki rezilta l vin bay. Paske anpil moun toujou pè, yo toujou panse, anpil bon, sitou anpil Ayisyen isi a, ki toujou panse swa se sèlman nan awolola, ou di mwens yon sèl kote, yo ka travay sanzava yo pa ka kreye pou tèt yo. Moun ki fè sa, se yon moun ki kolonize. Ou konprann depi w wè moun nan met tèt li nan sa, bon m pa ka di l p ap janm anyen non men l kolonize. Fò l ta fè anpil efò. M te ka di w pou l te ka retire sa nan tèt li. Ou ka mezire fòs ou. Ou konprann? M pa bezwen fè sa yo rele pèsonalite. Nou wè gen plizyè nèg, jèn gason, jèn fanm ki eseye, vwala, ou wè nèg la fè siksè. Ou konprann? Ou ka wè moun ou wè ki ka mennen yon vi, sa yo te ka rele pli liks la, la w ap wè l p ap travay ansanm avè moun. Non. Se sa, fò w mezire fòs ou. Men, fò w konn kòman w ap fè l, fò w konn sa yo jere, fò w gen sa yo rele art de gestion lakay ou. Ou konprann? Sa vle di biznis lan fèt, fò w konn kòman biznis fèt. Epi fò w gen kouraj. Biznis lan lè w apèn fè l, li p ap apèn pran yon sèl kou. Fò w konnen biznis lan w ap pran li. Li ka fè 2, 3, 4, 5, 6 mwa anvan pou l pran rasin, anvan pou moun rekonèt li. Ou konprann? Fò w gen pasyans. Fò w gen kolòn vètebral. Ou konprann? Pa egzanp, se pa moun ki gen sa, se pa moun ki janm koyeran ansanm avèk tèt yo. Jodi a, yo di yon pawòl, demen si Dye vle yo di yon lòt pawòl. Moun sa yo pa janm oken bon ki fyète, ki diyite. Ou konprann? Moun nan pral gen jodi a l di yon pawòl, demen si Dye vle li di yon lòt pawòl. Mwen menm m se yon nèg ki koyeran, m di wi, wi. Menm si sa m nan ye wi, m ap toujou di, m di non tou, m di non. Se konsa m fonksyone. Mes amours, bon mwen se m ap ka. So mes amours se la map mete yon fen ansanm avèk videyo an. Mwen pat gentan filme pou nou nan market la paske market la te vrèman surcharge e m tap fè prese. M pat mwen pa ditou panse ak sa ok mes amours. So ou menm kap gade videyo a pa ezite ba li yon like si w apresye travay la, si w apresye videyo a pa bliye ba li yon like. Pa bliye kòmante pou poze kesyon ke ou vle. Pa bliye pataje li ansanm avèk fanmi w, zanmi w, kontak ou, gwoup WhatsApp ou, gwoup Facebook ou, sou Instagram, sou Messenger, pataje l, pataje l tout kote mes amours. So, mes chéris, m ap di nou à la prochaine, à très bientôt pou yon nouvo videyo. Ciao!